Bèl fanm moral la. Cho tout peyi a. Se cho tout planèt la. On y va, on y va, on y va, let's go! Rena addicted, pa ka rete san m pa tande l, san m pa gade l. Bèl fanm moral la, m bezwen ba l se number one. Rena addicted, pa ka rete san m pa tande l, Kote w ap wè l make, ou pa bay share lan, w ap wè l make kopye, ou ka kopye l. Bèl fanm moral la, m bezwen ba l se number one. Rena addicted, pa ka rete san m pa tande l. Nou pral pale, mezanmi, nou pral pale. San m pa gade l. Bèl fanm Ou wè l kopye l, ale kote pou ale, nan kote pou post nan gwoup lan, lage l ladan. Oh, bèl fanm moral. Al nan paj la, fè menm bagay la. Oh, bèl fanm moral, se number one. Kote pou t ale ekri nan gwoup lan, epi mete mo a make wap Yo, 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 bèl fanm moral, kenbe la. Se cho depi l on pa ka pa la. Lè m nan travay la, lè m avèk bebe a, jwenn bon konsèy pou m jere fwaye a. Se sèl cho ki fè m santi m fre. Depi lè m ap tande l la, m ap byen pase. Ayiti kou aletranje. Bèl fanm moral cho, se sa l ye. Se li m tande, nou pa egare. Tout planèt la apwouve l. Anmwe. Bèl fanm moral cho. Men tout lòt cho yo cho. Rena addicted, pa ka rete san m pa tande l, san m pa gade l. Bèl fanm moral la, m bezwen pase number one. Rena addicted, pa ka rete san m pa tande l, san m pa gade l. Bèl fanm moral la, m bezwen pase number one. Bèl fanm moral la, m bezwen pase number one. Lè m bezwen ba, lè m bezwen pase number one. Lè m bezwen ba, bèl fanm moral cho number one. Bèl fanm moral, lè m bezwen pase number one. Not number three, not number two, but number one. Bèl fanm moral cho. Se sa li ye. Ok. Bonswa, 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 bonswa tout moun. Bonswa, bonswa. Sa k ap rele moun, rele moun, envite mesye. Sa k ap rele moun, rele moun, sa k ap chèche, an nou pale, mezanmi. Wani cheri, kòman w ye? Tout moun yo, tout moun yo, m konnen yo, kòman nou ye? Menm si m ap kondwi, m pa wè nou, m salye nou tout k ap gade m la. M ap kòmanse pale de sitiyasyon nou menm Ayisyen, kòman nou ap viv, kòman nou vle tiye lòt pou anyen. So, m remake kounye a, nou menm Ayisyen, nou pa vrèman, nou bay, nou vrèman bay pwoblèm, nou bay pwoblèm ak pwòp tèt pa nou pou anyen. Mwen menm m fè show, mwen menm relasyon, jodi a m ap fè yon ti pale ki p ap tèlman pran tan nou. Kòman Ayisyen fè pa ka ini yo ansanm? Nou pa ka ini nou ansanm because mantalite nou. Nou gen yon mantalite, se mal sèlman ki egziste nan mantalite nou. Pa gen anyen ankò ki bon. So kounye a la Ayisyen yo vle tiye lòt pou kisa, pou anyen. Nou bezwen inyon, nou pap ka jwenn inyon. Because yo pa vle chèche inyon. Non, yo pa bezwen. Mantalite yo se rayi, rayi, rayi. E yo te ka mete men ansanm, men ansanm, men ansanm pou yo fè travay la. Men travay ki pou fèt la, li pa ka fèt a de grenn moun. Li pa ka fèt a de grenn moun. Nou bezwen moun pou l fèt. Nou tout ka ini nou pou nou wè si nou ka viv. Nou nan Amerika, nou vin nan Amerika, nou vin sove vi, nou pote, nou vin chèche yon bagay. Nou pa vin chèche tout pwoblèm sa yo n ap pote la. Facebook ba nou yon mwayen pou nou di sa nou vle, men li pa ba nou mwayen an pou nou ap pran nou ap joure lòt sou li. Li ba nou yon mwayen pou nou kontakte, ap konekte avèk moun, konekte avèk tout moun lòt kote, pou nou wè tou ka met peace avèk tout moun nou te gen pwoblèm yo. Men nou pran li, len ap tire lòt, len ap choute sou lòt, fè grimas, fè tout bagay sa yo nan Facebook. Mezanmi moun yo ase! Ase! On moun gen dwa fè yon bagay la l pa t fè w li byen, ou pa bezwen mande moun pou moun nan ta mouri poutèt sa. Moun nan ka padone li, ou ka padone li because tout moun fè mistake. Pa gen moun ki pa fè mistake nan vi an. Vi an mande moun ki pi konprann nan ede sa k pa konprann nan. Ou pi konprann pase m, ou ede m mwen menm ki pa konprann. Ou pa, ou, si w pi konprann pase m, m pa wè anyen de ou menm pou m tire. Kòman m pral fè mwen menm m pral chanje? Kòman m pral fè mwen menm pou m vin avèk yon tanperaman menm jan avèk pa w la? So, moun yo gen mantalite yo, yo vle tiye lòt pou lòt. Tiye lòt pou sa w pa konnen, chèche tiye lòt pou sa yo pa menm konnen menm. Nou gen pwoblèm a sa, nou gen pwoblèm a sa, nou gen pwoblèm a sa. Facebook lan la pou tout moun. Tout moun ka fè nenpòt sa yo vle nan Facebook lan, depi w pa afekte lòt moun nan. W ap fè yon bagay, ou menm w ap ou manje, pa enpoze yon lòt moun manje. Moun sa ap manje, w ap manje, w ap manje, lòt ap manje, tout moun ap manje ansanm because tout moun gen moun yo, tout moun gen fanatik yo. Nenpòt sa w ap fè a se fanatik ou k pou sipòte w. Pa panse si sa ap fè sa, ou menm lòt la pa sipoze fè l. Ou gen dwa si w wè moun sa te fè yon bagay li te vann yon koulè, ou menm vann yon lòt koulè. Moun nan te vann jòn, vann ble. Se sa fè nou menm Ayisyen, nou sipoze pa pran tout bagay yo pou kont nou. Kite yon grenn, kite yon grenn pou yon lòt moun tou manje tou. Si w t ap vann 4 bagay, vann 2 kite 2 pou lòt grenn moun, gen 2 moun k ap gen nan tèt yo pou yo fè yon bagay tou. Mete men nan lamen, sipòte lòt. An nou sipòte tout parèy nou yo. Nou met men nan lamen, nou sipòte moun nan, sipòte Ayisyen parèy nou. Ede nou avanse, because nou bezwen avanse. Ki bò n ap fè cheri? Ok. Nou bezwen avanse. Tout sa nou fè, nou jisman joure lòt. Betiz. Di mo sal. Mo sal p ap mennen nou anyen. N ap just desann valè tèt nou. Pou nou gade, pou nou wè nou te fè klas, nou fini lekòl Ayiti, fè inivèsitè nou, pou nou wè nou vin nan kalite bagay, nou twouve tèt nou, nou pa ka retire tèt nou. Facebook la adikte nou avèk yon seri de bagay ke nou menm nou pa t ap janm fè nan vi nou. Koz Facebook, li vin fè nou pèdi pèsonalite nou. Nou pa ka pèdi pèsonalite nou pou Facebook. Facebook rete Facebook, yon amitye rete yon amitye. Mwen menm m ka byen avèk nou tout sou Facebook. Sa p ap deranje pyès moun. On moun ou zanmi avè m ou pa vle m byen a entèl. Hell no! M pa byen a entèl because m gen dwa wè w fè yon bagay m pa renmen, m pa pale avè w. Men m pa pral pa pale avè w because se pou yon moun. M pa pral pa al anba live ou because se pou yon moun. M al kote m vle. Pa gen moun ki ka di m pa ale kote m vle. M al kote m vle m al gade. Si moun nan kote m al gade a di a, moral m pa dakò vin anba live mwen, m pa dakò moral anba live mwen. Ok m pa pral anba live ou. Men fò m mache kote pou m learn. Si m pa mache kote kòman m ap fè learn? Facebook la gran pou tout moun. Facebook la tèlman gran, tout moun ka fè nenpòt sa w vle sou li. Tout moun tèt ansanm. Moun sa bezwen yon bagay nan men w li pa genyen l, voye l al jwenn entèl. Entèl ou pa genyen l, voye l al jwenn lòt lan. Tout moun sipòte moun fè yon chèn. Pa desann yon lòt pou monte ou menm. Because w ap desann yon lòt ou p ap janm monte. Moun w ap desann nan Bondye wè w, ou p ap janm monte. Mwen menm toujou fè cho, m renmn fè cho pou relasyon. M di jodi a m ap fè yon ti pale de bagay sa yo, m p ap menm rete because m prale la nan wout pou m al bay yon bagay, m pral kontra de twa moun. So m pa pral menm rete. Mezanmi si nou vle, nou ka chanje. Nou ka chanje konpòtman nou, nou ka chanje jan nou ye a. Pa koz yon moun, pa koz yon moun pwoblèm. Koz pitit li pa ka manje. Pou l pa ka swen pitit li. Tout moun sipoze viv, aprann pou nou wè si nou ka respekte lòt. Kite lòt fè sa yo vle because tout moun gen dwa fè sa yo vle nan Facebook lan because se sa moun nan ye. Tout sa yon moun ap fè se sa l ka fè. Nou sèlman ka pote yon ti koreksyon ladan nou si nou kapab ka di moun nan ah men tèl bagay ou fè l wi li pa tèlman bon non. Men si w fè l tèl jan, l ap pi bon. Because ou pa ka chanje moun nan, moun nan gentan yon bagay se sa l renmen, whatever sa moun nan renmen an ou pa ka chanje l. Ou ka pote yon koreksyon ladan l, di moun nan pa fè sa konsa non, li vrèman bagay wè, si m ta ou menm m te ka fè l konsa. Epi tout bagay t ap mache. N ap tiye lòt, n ap fè tout kalite bagay sa yo, li pa bon. Timoun k ap vini yo kisa y ap learn? Yo p ap jwenn anyen. Yo p ap al aprann anyen de sa n ap fè a. Sa n ap fè yo pa bon. Yo pa bon. Fò nou mete yon fren nan bagay sa. Si nou te gen yon pwoblèm a lòt, fè byen a lòt lan, chèche mwayen akolad. Nou te gen pwoblèm nan moun nan te fè nou yon bagay, se erè a toujou nan nou menm li ye. Pa panse sa a fè w tèl bagay la, lòt la pa pral fè w, l ap fè w li. Mwen menm m te fè Bèline yon bagay la, Bèline panse mwen menm si m mande l padon l p ap padone m, ou pa jwenn yon lòt moun fè w li toujou, ou pa ka rete kè w pa ka di pou w pa ka padone, fò w padone. Aprann padone. Lapolis pran m. Tanke w padone konsa w ap viv lejè. Ou viv avèk yon moun sou kè w, w ap viv lou, w ap al panse. Men depi w pa gen moun sou kè w, w ap viv byen, w ap alèz, tout moun ap fè afè yo, moun pa okipe moun, respekte tout moun, respekte sa moun ap fè a, whatever sa moun nan ap fè a, se li menm li ye, se pa ou menm. Mwen menm nenpòt sa m ap fè la, se mwen ye, yon moun gen dwa fè menm sa l ap fè avè m nan, se moun nan because mwen menm deja mwen menm. M p ap janm lòt moun nan. Moun nan vini li p ap janm mwen menm, l ap li menm. Mezanmi chèche inyon lakay nou. Chèche inyon, bagay yo ap dejenere. Tout bagay ap dejenere pou 100 rezon. Nenpòt ti bagay, pa gen anyen la k pa ka fikse. Tout ti bagay ou wè k ap pase a la ka fikse. Sa k ap kriye, sa k ap di, sa k ap dat. Li pa ta oblije rive nan limit sa pou moun ap kriye pou anyen. Mezanmi nou ka fikse l. Moun ki ka tande, tande because m pa frape pyès moun, m pa vin pale a pyès moun because m respekte tout moun. Tout sa w ap fè, moun ap fè, m toujou la, m respekte tout moun. Men si nou ka ranje yon bagay, si nou ka al pale a moun sa si nou te gen yon pwoblèm avè l, pale avèk li. Nou antann nou, nou fini avèk tout bagay sa yo. Pyès moun pa bezwen rele pyès moun pou mete pyès moun nan pwoblèm. Because pwoblèm pa bon. Ki bò n ap desann? Atlantik? Chache mwayen pou nou wè si nou ka pran yon lòt vi, pran yon lòt extension sou nèt lan. Anpil moun ap gade nou, anpil moun ap aprann de nou. Gen pwòp Ayisyen k ap tradui tout bagay yo ba yon blan pou wè kòman sitiyasyon nou dwòl nan Facebook, kòman n ap viv mal nan Facebook. Ti Miel cheri kòman w ye? Kòman n ap viv mal? Nou viv mal! Nou viv mal pou nou pa menm konnen si n ap viv mal men fò nou jwenn yon moun ki pou di nou nou viv mal. Nou nan kont yon moun nou pa konn pou ki rezon. N ap joure moun nan nou pa konn pou ki rezon. M gen pwoblèm avèk Ti Miel la joure l pou mwen pou rezon nou pa konnen pou rezon an nou pa menm konn ki pwoblèm m gen avè l. Mezanmi, met yon fren nan bagay sa yo, met yon fren. Jouman sa yo pa bon pou nou, yo pa yo men, nou pa, jouman yo pa nou menm. Se men nou k ap tape yo, yo pa nou menm vre. Gen kalite bagay n ap tape a men nou, aprè nou menm nou sezi ak pwòp nou menm. Nou pa t konn fè bagay sa yo, nou antre ladan yo. Ki bò n ap fè, east oubyen west? West. Les Cayidans nou prale. Ou Les Cayidans. Mezanmi, nou ka fikse tout bagay sa yo mezanmi. Anpil moun, anpil moun sou Facebook la k ap wè sa k ap pase yo. Pale a moun, pale a moun yo ki gen pwoblèm la si nou pi pwòch moun yo. Pou moun yo ka stop bagay la, tout bagay yo ka fèt ansanm. Len ap sipòte lòt. Nou tout ap sipòte lòt, nou sipòte lòt. Bagay la pa bon, bagay sa ap koz anpil moun fè heart attack, ap fè moun fè sik, ap fè moun fè tansyon, tout kalite maladi. Vire tounen pou moun nan vini pou wè l ap pale, pale, joure, pale, pale a lòt la, bay repons, repons, repons. Bagay la pa bon mezanmi, yon pakèt maladi nan peyi a, moun ap mouri pou 100 rezon. Try pou nou amelyore pwoblèm yo, amelyore pwoblèm yo, pa gen pwoblèm m wè pyès moun yo gen la yo pa ka byen. Nou tout ka byen, nou regle tout bagay yo ansanm, nou kòmanse fè aktivite la, nou mennen yon bèl bagay nan Facebook la pou tout moun ap pran leson de nou menm. Anpil moun ka pran leson de nou menm, si nou vle. Twòp moun ap kriye pou ki rezon? Moun ap joure pou ki rezon? Gen anpil nou menm, nou menm fanatik yo, depi nou wè 2 moun byen, nou kòmanse gen pwoblèm. Lè 2 moun pa byen, lè sa nou kontan. Nou sipoze kontan lè 2 moun rekonsilye. M pa gen pwoblèm a rekonsilyasyon pyès moun. Moun nan fil li rekonsilye, rekonsilye se sa t bon. Tout moun si yo vle ka rekonsilye epi tout moun ap regle biznis yo pa gen moun la ki gen pyès pwoblèm a lòt. Ou pa genyen voye lòt la kote sa ou pa bezwen kouri di m tann mwen lòt semèn non voye l kay entèl. A m ap gen pa m nan jis lòt 2 semèn wi si w pa ka ret tann mwen al kay entèl. Mezanmi oh li ka ede avèm. Mezanmi ede lòt, ede lòt soti nan tou yo ye a. On kalite vye tou moun yo ante tèt yo. Se pa yo menm ki nan tou a vre, se fanatik k ap mete yo nan tou a. Moun k ap pase screenshot tout kote pou yo vin voye ba ou nan inbox ou. Mwen plizyè moun vini nan inbox mwen vin voye bagay ban mwen. M pa bezwen konn afè moun. Nou vin di m afè moun, m pa bezwen afè moun. Sa m pral fè avè l? On moun di yon bagay de mwen menm, so what? Kite moun nan pale sa di sa l vle di de mwen menm nan because moun ap toujou di de ou menm. Depi yon moun gentan konnen w tout moun, nenpòt 3 grenn moun gentan konnen w la. Yo konnen w, yo ka di nenpòt sa yo vle sou ou. Ou pa vle moun di bagay sou ou, pa vini nan Facebook, pa vini, pa vini tankou, pa vini yon moun pou pa blèk figi. Moun ka di nenpòt sa yo vle de ou menm. Fò ka prè pou pran yo. Men si w respekte tèt ou, pyès moun pa pral joure w. Moun nan pale w pa reponn, sa a pale w pa reponn, tout moun ap kite w anrepo lè w pa reponn. Tout tan w reponn ou mete moun yo kòmanse, ou fè moun yo vin plis nan ou menm. Ou pa gen pou ap bay repons a pyès moun. Ou ka chèche akolad la mezanmi, fanatik yo, kite moun yo lè yo vle rekonsilye, kite yo rekonsilye. Whatever nou wè yon moun te fè yon bagay, li ekri yon bagay, kouri di moun nan retire bagay sa nan Facebook, pa fè bagay sa. Tanke nan screenshot voye bay moun nan al nan kont. Twòp kont ap fèt mezanmi, twòp pwoblèm, anpil moun ap viv a pwoblèm nou pa konnen, moun yo ap viv a pwoblèm. Pwoblèm nan twòp pou yo nou pa konnen. Vi an pa dous. Bondye baw de ti vi sa wap fè sou tè a la wap fèl la, yon moun pa ka enpoze w viv li. Men ameriken yo la tout moun ap vann nan Amazon, tout moun ap vann. Tout moun ap vann tout kote, gade gas station isi, gas station lòt bò. Tout bagay yo menm kote, ou jwenn yon Walgreens, ou jwenn yon CVS, anfas, anfas. Tout moun yo vann. E yo gen menm bagay, yo sèlman chanje non an yo. Yo gen menm bagay wi, men yo gen brand pa yo, ki di CVS, ki di Walgreens. Ou pa ka al nan sa, w al nan sa, w al nan sa k pi pre w lan. Si m sou lamen goch, m al sou lamen goch. M sou lamen dwat, m al sou lamen dwat. Se konsa gas station ye, se konsa CVS, Walmart, tout bagay sa yo ye. Mezanmi, si nou vle. Mezanmi, epi moun share live la pou mwen non, moun ki ka share live la, mezanmi. Nou pa ka ap gade nou pa share live la. M pap di yon bagay ki dwòl, mezanmi. M ap di yon bagay ki bon. Chèche mwayen rekonsilye. Rekonsilye a lòt pou nou ka fè plis pwogrè. Lè sa na ka save yon ti kòb pou Ayiti, na ka save yon ti kòb pou nan kes pou Ayiti. Menm lame Dayiti na ka ede. Nou tout jèn isi a ta di nou vle fè yon, tankou pou nou di met tèt ansanm. Pou nou fè yon kanè Ayiti pou nou make Ayiti sou li. Nou chak ka met yon dola ladan l, n ap fè yon pakèt lajan. Men tout moun ap vann. Ou sipòte m sipòte w, tout moun sipòte lòt, nou pa bezwen konnen tout moun ap vann. Nou pa wè rezon pou n al achte bagay la nan men blan because blan yo pap kite, blan pap kite blan parèy li pou l vin achte nan men nou menm ki nwa la. Se si yo pa jwenn y ap vin achte nan men nou. Koz nou gen pwoblèm nou pa ka gen yon pyès store ansanm. Ayisyen tou gon store ansanm lòt la bezwen tiyo pou l genyen pou kont li. Spanish yo ap viv byen nan peyi an. Tout lòt nasyon yo chèche mwayen viv antre lòt. Yo gon ofis pou yo de, nou menm nou pa ka gon ofis pou nou de. Poud, w ap gentan sou poud lontan. Mezanmi ede nou menm fanatik k ap gade yo, k ap mache joure yo, ede lòt yo, ede moun yo, pale avèk moun yo, di ase. Ase nou bezwen lapè kounye a, nou bezwen lapè, nou vle pou tout moun yo nèt, tout moun yo nan Facebook la, tout moun ki moun gen moun dèyè yo a, pou yo fè yon gwo pwogram pou wè valè moun k ap debake ladann, tout moun yo ap fè kòb yo. Pou yo ta wè tout moun sa yo rekonsilye nan Facebook la, tout moun ki pa t byen yo la, epi yo fè yon pwogram pou tout moun vin wè yo la. Kòman yo byen. Sa sèlman wi. Fè yon pwogram pou yo, tout moun sa yo vle rekonsilye, yo vle, tout moun sa yo vle meet on place. P ap gen kote pou met moun non, p ap gen kote pou met moun. P ap gen kote pou met moun, si tout moun sa yo mwen gen pwoblèm nan Facebook la, vle fè, vle byen, pou yo ini yo, pou yo fè yon bagay, di konsa bon, nou vle tout moun sa yo ap meet, nou meet pou nou fè yon chèn rekonsilyasyon. P ap gen kote pou met moun, tout moun ap peye pou y al wè. Ki bon cheri, n ap prale nèt? P ap gen kote pou met moun. Nou ka fè l mezanmi, nou ka fè l. Nou pa limen nan fè m return. Ki bò? Nou pa limen. Ok. Ayisyen an menm ap vann bagay, l ap vann bagay li nou di n ap ripòte l. Spanish la ap travay cash money, lòt Spanish la p ap ripòte l, yo pa gen papye, tout ap viv la, pa gen youn ki ripòte lòt. Pa gen pyès ki ripòte lòt. Tout ap vann. Ou ripòte moun nan pral mete l nan pwoblèm. Spanish yo pa fè sa yo menm, yo pa menase moun konsa. Mwen menm mwen byen Spanish. M se pa Spanish ki zanmi mwen. Si w wè jan moun sa yo ap viv, yo pa gen papye, si w wè jan y ap viv. Yo viv byen. Fè U-turn. Oh, fè U-turn. Yeah, ou kwè m ka fè l la? Ah, lè limyè a. Yeah. Mezanmi, nou rele, rele, rele bay sa mezanmi. Men nou met tèt ansanm mezanmi. Nou bezwen inyon lakay nou, nou bezwen inyon an. Nou bezwen. Ok, ok, Berline chérie, m konnen w t ap fè l. Mezanmi m di nou sa, nou vin anba live moun, share live lan se pa koze pou nou vin pran pota ale pou nou fè tripotay. Share live lan aprè sa retire l lè nou fin gade li al retire l. Nou pa oblije tankou nou di nou fanatik nou pa ka share live. Nou ka share nenpòt live nou vle nou retire l. Shit. Oh. Ou fè m pase gogo. Non men ale. Pa rantre. Pa rantre la? Yeah. Nou ka retire l aprè mezanmi. Nou bezwen inyon lakay nou. Fò nou fò l kòmanse pa yon moun. Li pa ka Oh, kote li? Ay, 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 ay. Tèlman w nan telefòn nan, m pral fè U-turn wi. Tèlman w te nan telefòn ou, ou pa fokis, m pa menm konn kote m prale an. Yeah! Mezanmi, fò nou rele sou bagay sa, fò nou rele sou bagay sa, fò nou ka di lapè, mezanmi. Fòk gon moun ki ka kanpe pou l di sa. Si de moun kanpe nan yon kan, yo chak ap tire a lòt, li p ap bon. Moun ki konnen ou pi, ou gen, ou panse ou bezwen inyon an nan de moun yo, di tout moun yo nou bezwen rekonsilyasyon. Pa joure lòt yo. Nou bezwen rekonsilyasyon. Se sa nou bezwen, di lòt yo pa al joure pou mwen. Try pou n amne tout moun sa yo, pou nou vin fè yon bon bagay. Nou pa ka rete konsa, vi a pa bèl. Vi a pa bèl, mezanmi. N ap viv chen manje chen, vi a pa bèl menm. Sa pa yon vi pou nou nan Facebook la, li pa yon vi menm. Sa pa yon vi mezanmi, nou bezwen plis toujou, nou ka fè plis bagay isi. Nou an reta ki fè nou pa fè anyen isi. Because sa li ou ap fè sa, li gentan gen pwoblèm avè w, ou gentan merite mouri pou sa. Ou gentan bezwen mouri pou sa. Kilè nou n ap fini mezanmi? Kilè Ayiti nou pa nou ap bon? Nou pa bon isi. Nou pa bon. Gade yon ti nèt yo ba nou la. Bon yo ba nou nèt la se pou nou fè zen wi. Zen. Ti nèt la yo ba nou an la n ap peye ti entènèt nou an la. Pou n ta di konsa pou nou fè ti anbyans nou alèz. Cute cute ap bo tout moun. Mezanmi tout moun k ap gade m yo thank you thank you. Anpe anba menm se jouman. La. Jouman. Pou ki rezon? I don't know. Anpi se jouman, jouman, jouman y ap bay. Bay lòt jouman. Pou ki rezon jouman? I don't know. Bloke Maxony tande, l ap pale tenten anba la. Ki moun? Ak Maxony vini, se lòt moun Casa Major. Maxony vini kounya. L ap di bloke l kounya. Mwen m bloke l wi. Bloke l? Yeah. Soti nan bagay sa. Yeah. Mezanmi, m toujou fè yon ti pale, gen de lè sou bagay sa. Inyon se sa nou bezwen. M pa tolere lè moun di konsa, pa pale, m pa pale de bagay pyès moun. On moun ta di konsa, m gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm a pyès moun. M sèlman pale bagay la kote l ye a. Menm si w wè nou menm la nou kontan la, gen anpil moun ki kontan la pou moun pa zanmi, tout ap vin rive on lè y ap zanmi, sa m konnen. Tout ap rive on lè, p ap gen bagay sa ankò, tout moun ap byen a lòt. Nou pa ta renmen wè bèl bagay sa a? L ap vrèman bèl. Nou pa ka kont on moun si l pa renmen zen, li pa renmen bagay, li renmen on bèl bagay. Nou sèlman gen dwa pa gade moun sa a. Men pa min tankou si mwen menm m ta renmen inyon lakay mwen, JPC kòman w ye? Si m ta renmen inyon lakay mwen pou nou kont mwen pou sa pou nou di m pa dis. M pa antre, pa gen moun k ap di m konsa, pa pale de bagay sa. Ou pa ka di pa pale l. Fòk on moun ka pale de yon bagay. Ou pa pale de moun. M pa lonmen non moun. M pa antre nan afè moun. M sèlman ta wè kote m wè tout moun ini yo sou Facebook. Tout moun yo ini yo sou Facebook. Kot sa pou m pa ka di a la? Inyon an m pa ka di an? Pou tout moun ta, pou inyon an m pa ta renmen inyon an menm. M ta renmen pou achte manje achte pou lè, pou lè ap tiye lòt oubyen pou lè ap bagay lòt. M pa ka renmen sa. Nou pa ka kont mwen. M fè yon show, m pa fè yon show pou m di konsa m bezwen tout moun kite a mari yo, tout moun kite a mennaj yo. M fè yon show pou moutre moun yo kòman. Kòman yo ka sipòte mari yo, madanm yo, kòman yo ka antann yo pou yo viv, e pa divòs la k nesesè a, e pa divòs la k pral fè yo, ou gon bò ou vi avèk lòt moun yo pral jwenn nan. Men pou ki rezon m pa ka di yo, se pa tout joure sa yo ki pral fè yo on bagay nòmal. L ap ba w pwoblèm, tout pwoblèm ou genyen, ou chèche pwoblèm a moun, ou gen plis pwoblèm. Letan pou w ta avanse, ou fè bak. Si m gon pwoblèm a moun m pral joure la, menm bagay mwen m pral bay la. M kite sa m pral fè a la pou m pale. Tout joure ou pral joure on moun ou pral bay repons, se yon bagay ou kite wi pou fè. Kot sa moun pa ka di an? M pa vin pale nan Facebook pou m pale pou m di konsa anyen, m pa derespekte moun, thanks God m pa gen sa lakay mwen. M sèlman gen respè pou tout moun. Ou joure m ap di w mèsi. W al nan inbox mwen joure m thanks. Sa sèlman m ye, m pa gen pou m ap di w anyen ankò. Mèsi thanks, mèsi thanks. Se sa m reponn ou. Because m pa ka kont ou sou joure m, m pa ka kont ou sou pa renmen m, m pa ka kont ou sou pa renmen m. M pa ka kont ou pou pa renmen sa m ap di. M pa ka kont ou. Ou gen, ou ka pase opinyon w vle. Men alafen, tout moun yo ap vin byen, mezanmi. Si nou stop joure pou yo, tout ap vin byen. Nou gen pitit tou, nou pa ta renmen pitit nou vin devni konsa tou. Nou pa ta renmen pitit nou vin nan menm bagay sa yo n ap pase la. Ti Facebook lan gou vre, ti live lan gou, gade ti live lan la n ap ka wè m la, nou pa menm ka wè kote m, nou ka wè m wi men nou gen dwa pa janm ka wè m nan bon live lan nou pa ka wè m. Genyen k ap wè m, gen ki gen dwa pa janm wè m menm pou jis mouri ou mouri. So mezanmi, di m sa w vle, nou anreta. Si nou t ap akolad, nou t ap fè plis bagay toujou, movie ayisyen an vin nou sipòte l, mizik la vin nou sipòte l, sa a fè sa w sipòte l, sa a vann sa w sipòte l. Nou t ap tèlman, nou tout t ap gen kòb, nou tout t ap genyen. Movie Batnaman vini, bow, nou tout al gade l. Movie Chuck Norris vini, pim, nou tout al gade l. Movie, kòman yo rele bagay sa a? Tout movie sa yo mèt vini aktè sa yo, ping nou ko al gade l. Brezil vin jwe, ping n al gade l. Ayiti vin jwe, nou di oh si m te gen tan m ta prale. Men Brezil nou meke tan pou n al gade l, nou met tan pou n al gad Brezil. Men nou pa t met tan pou n al gad Ayiti. What is that? Bonswa cheri, kòman w ye boubou? Oh, m pral fini talè wi. Yeah. So, talè m ap vini, m ap vini. So, fò nou bezwen, fò nou ka gen inyon an. Menm si w pa tande l, nou bezwen inyon an. Mezanmi, moun ki vin ap joure la yo, m gen de moun bloke ankò, m pa pral bloke nou ankò. Kite nou joure because, ou konn poukisa m ap kite nou joure? Because, fòk nou joure. Se sa nou menm nou ka fè. Nan sa nou pi bon. M asepte nou ap joure because gen yon bagay chak moun bon. Gen moun ki bon nan joure, mwen menm m bon nan respekte moun. Mwen bon nan respekte moun. Give people respect. That's why, se nan sa m bon. M pale, m pa mete moun. M bon tou, m pa nonmen non moun. M pa bon nan sa yo. Nonmen non moun, m pa bon ladan. M ka pale, m pa nonmen non moun. M ka pale pou inèdtan, dezèdtan, on mo betiz pa sot nan bouch mwen. Wè li? So m bon nan sa yo. Tout moun bon nan yon bagay, m sipòte w avè l. But de jou an jou, w ap vin bon tou. De jou an jou, w ap vin bon tou. Men, ban m di nou byen, make sa, tout moun Facebook yo, mwen menm m ap priye pou sa, tout moun Facebook yo gen pou yo ini yo. E lè yo fin ini yo tou, ou pral wè kòman biznis tout nèt pral mache nòmal. Lè sa p ap gen pyès moun ki pral wè ki gen pwoblèm ou gen la. En en, sa vann m achte, sa vann m achte. Movie sa soti la, tout moun met ansanm la, m pwomote movie, sa pwomote movie, sa pwomote movie, tout moun al gade, sipòte Ayisyen, sipòte Ayisyen, mezanmi an nou sipòte parèy nou, tout moun pral gade. Lè gen bagay sa, anpil moun pa pral gade, anpil moun pa pral nan anyen. Nou pèdi anpil kòb akoz de bagay sa yo, nou pèdi anpil kòb, moun yo prale nan bagay lòt kote, yo pa pral nan bagay ayisyen because yo konnen depi y ale y ap pran kout wòch, depi y ale y ap pran kout boutèy, depi y ale y ap pran kout bagay sa yo. Mwen pale a tout moun. M gen respè pou nou tout ki gen pwoblèm yo nan Facebook. Respè pou nou tout nèt. But si nou vle, nou ka chanje bagay yo. Si nou vle, nou ka chanje bagay yo. Tout sa k ap pase yo la, nou ka di konsa, en en. Entèl, mwen vle chanje. Ou ka di m? entènèt la. Ou ka di, entèl, mwen vle chanje, nou vle chanje. Ou rele moun nan de kote, ou di, a m konprann vrèman nou gen pwoblèm wi, e sa pral bagay pou ou, m konprann ou gen dwa pral bagay, an nou kanpe sa. An nou wè si nou ka fè biznis pito. An nou wè si nou ka ramne moun yo pou nou wè si nou ka fè cho sa, nou ouvè yon bèl televizyon ayisyen. Non. Nou ouvè yon bèl bagay ayisyen, nou mande sipò ayisyen, sipò ayisyen pou nou fè yon bèl bagay. Non. Yeah. Non. Pou ki rezon? Non, I don't know. N ap toujou ka gen moun. Se pa pèson se sa pou nou joure yon moun pou nou gen moun, n ap toujou ka gen moun. Menm si nou te wè gen yon moun ki gen 2000 moun, nou pa bezwen gen pwoblèm. Lè pou pa nou an pou nou gen, n a genyen. Mwen menm se pa sa m worried, se pa bagay sa. Worried about bouton dola, oubyen m te ka fè live tout tan. Worried about this that pou m ap m te ka di, oh, ban m leve rad mwen, ban m danse avèk ti bagay. Non, non, non. 300 moun vini, ban m peze bouton an. Li pa vini nou, bam, m ap manje, m ap toujou manje. E mwen menm poko jwenn yon sèl 2 dola konbyen m te jwenn depi lè nou wè m nan Facebook lan. 2 dola m pa menm nan PayPal tou pran, li pa menm rive sou account mwen menm. Yeah, kòb la pa menm rive sou account mwen menm. Pou ki rezon la? Si moun nan renmen sa, se sa l fò, kanpe avè l, di m ap ede w pou fè l. Si se sa w ap fè vrèman, li parèt lèd pou moun yo, an nou fè l konsa. Pou l pa tèlman lèd ankò. Epi lè fini tout bagay fini. Mezanmi mete lapè. Gade pou wè si nou ka fè lapè. Al dòmi priye pou nou wè èske pa ka gon on mwayen pou nou wè si nou ka rekonsilye nou tout ansanm. Epi tout moun sipòte moun. Sa ap fè live la la a. Men tèl moun ap fè live la a tout moun mwen yo al sipòte l. Fè inèdtan live la epi desann. Lòt moun sa fè, ban m al sipòte l. Fon ti tan, ban moun sa fè, ban m al sipòte l. Tout moun ap gen moun ladan yo. Tout moun ap gen moun, n ap viv byen, n ap happy. Tout bagay nou pral manyen ap mache pou nou. Gen de moun la m konnen vrèman, yo vrèman edike. Kounye a bagay Facebook la vin fè kounye a, edikasyon soti nan yo menm, li pa la ankò. Moun ki vrèman edike wi. Kounye a pou wè sa yap di nan Facebook kounye a, li vin pa yo menm ankò. Gen de lè paran yo si wap gade wap wè poukisa w te peye kòb sa pou moun sa. Mezanmi nou ka chanje bagay yo mezanmi. Tout moun ki gen pwoblèm yo please. Gade pou nou wè. Tout tan menm si se de grenn akolad ki ka fèt, pe a pe tout bagay yo ap vini. Y ap vini. Akolad la ap fèt, tout moun ap vini, l ap vini, l ap vini. Tande, l ap vini. Men pa gen pwoblèm, si nenpòt akolad nou wè nan Facebook nou menm k ap gade yo, nou menm ki fanatik yo, pa bay sa pou, pa mete pwoblèm nan. Because m konnen nou bezwen Facebook la toujou cho aktivite. Facebook la ka toujou cho avèk des aktivite ki pa pwoblèm menm. Ki pa yon pwoblèm ki pou blese pyès moun. M ap di nou sa. Whatever moun ki gen pwoblèm nan nou enjoy pou nou gade l, kan nou nan pwoblèm nan nou p ap wè l. Nou pa ladann nou pa wè l. Men lè nou ladann n ap wè l. Moun pa bezwen nan ripòte pyès moun nan Facebook. Moun pa bezwen met pyès moun down nan Facebook. Nou sèlman bezwen yon sèl ti bagay nou bezwen, li pa menm ekri anpil non. Inyon, li pa anpil. Li pa pran tan pou l fè, nou pa bezwen tout bagay sa yo. Pral bezwen koupab yon lòt moun pou 100 rezon, pou ki rezon? Blan an menm, de blan t ap gen pwoblèm a lòt la epi l rele lòt la, li di la ou konnen ou blese m anpil, ou konnen ou fè m mal anpil, an nou mete tout bagay sa yo la, an nou wè si nou ka met men dan la men, an nou mache. Nou pa bezwen rive lwen. Nou pa ta bezwen konnen blan met nan afè nou non, ki menm ki nwa. An nou deal avèk afè nou. Nou pa bezwen mete blan ladann. Nou pa ta bezwen met blan ladann. Nou ka regle tout afè nou pou kont nou san nou pa mete blan ladann. Men koulè po nou, ki koulè po nou ye la? E renmen y ap renmen nou? Si nou gen pwoblèm avè yo, e nou menm ki parèt pi viktim, ou pa wè sa? Lè nou menm nou al nan prizon, nou fè plis tan ke yon blan k al nan prizon pou menm krim nan. Menm krim nan ou fè, ou fè plis tan ou menm ki nwa. Kot ti bagay la la pou nou pa ka regle? J-O m tou pre w la la wi, m pa konnen si m ap ka jwenn ou pou m ba w bagay la. M tou pre w la, m Delray, di m ki kote m ka meet ou. So, m vin pote youn ba yon moun la. Di m ki pwoblèm ki genyen mezanmi? Nou ka viv, nou ka viv ansanm. Nou ka fè l. Nou ka try, nou ka fè l, nou ka regle tout bagay sa yo san ke pa gen moun blese, pa gen moun mouri, pa gen moun anyen. Mwen menm m bezwen wè sa mwen menm pou m wè tout moun ki gen pwoblèm yo pou y ap fè yon bèl bagay mwen menm, menm si l te 100 dola m prale. M al pran 4. lari m pou m al gade yo menm. Paske m ta renmen wè sa menm. M ta renmen wè tout moun sa yo mwen gen pwoblèm nan Facebook la. Pou tout moun pou y ap deplase tout lòt peyi kote yo ye. Pou y ap vin fè yon chèn pou tout moun ap vin mit pou wè pou te gen pwoblèm ak yon moun ou pa t menm konnen. Pou w vin rekonèt moun sa akolad. Li met 100 dola m di w m prale. M pral gade yo. Nan komès yo tout moun ka fè kòb. Nan ti bagay sa tout moun ka fè kòb. Tout moun pwomotè afè w because tout moun gen fanatik. Pa desann sa. Pwomotè fokis nan paw la sèlman. Pa desann moun, pa rache manje nan men w lòt. Tout moun ka manje si w vle. Sèlman tout moun respekte moun. Pa pran, pa pran, pa pran tankou pou w kontan nan pi pwoblèm an lòt moun. Pase lè pwoblèm lan paw la vini, li pap dous pou ou. Lè sa w pral fil menm bagay moun nan te gen pwoblèm lan w te api an, ou pral fil menm sa moun nan te konn ap fil la, li pap dous. Pwoblèm pa dous. Pwoblèm pa dous menm. Mezanmi nou bezwen lapè. Moun kap tande m konnen sa gen dwa frape nou. Si m di yon bagay ki pa bagay nou, m sorry. Si m ta di yon bagay ki frape nou, m pa lonmen non pyès moun, m sorry. Fò m te ka fon ti pale because Facebook lan bay mwayen pou tout moun ka pale. M pale, m pa pale mal, m pa manyen pyès moun. Mwen di tout moun, priye pou chanjman. Nou ka ede sa. Priye pou chanjman. Si nou gen yon moun ki close nou nan moun ki gen pwoblèm yo, fon ti pale a moun nan tou piti. Fon ti rale moun nan. Men pa tou wè la pral di nou negatif la, pa tande negatif la. Just chanjman nou bezwen, pozitif nou bezwen, nou pa bezwen negatif menm. So nou bezwen wè sa, nou bezwen wè sa. Paske gen twòp bagay pou nou fè nan Facebook lan la, nou poko menm fè l. Because bagay sa yo pa ba nou tan. Mezanmi, mesaj la m konnen l ap rive kote. L ap gen kote pou l rive. Men tout moun ki gen pwoblèm jodi an, li pa pèmanan. Priye Bondye. Ou gen pwoblèm a sa a, chèche pwoblèm pou rezoud li. Epi lè ou fin rezoud pwoblèm nan, bagay ou ap mache byen pou ou. Menm si w te wè kounye a la bagay p ap mache byen pou ou, moun k ap ba w pwoblèm lan, chèche mwayen rezoud pwoblèm lan. Akolad. Sa pa pral fè w pèdi anyen nan ou menm. W ap toujou ou menm. Si moun sa a gen 2 komècho l pote ba ou, 3 komècho, di a, ban m pran 2 ladan l, pote lòt la bay entèl. Tout moun ap viv. E pyès moun p ap gen pwoblèm a lòt. Mezanmi, mesye dam, se te yon plezi. Pita m ap live ankò, m ap fè yon ti dans a mari m, bagay sa yo pase vandredi, m ap bagay, m ap fè yon ti pale, m te gen yon sijè pou m pale. M ka pale pita nèt, oubyen lè tout moun fin live, m ka fè yon ti live. But, m di tout moun, moun ki te joure m tou, m renmen nou, n a konvèti tèt nou an byen because m pa janm joure pyès moun. M pa joure pyès moun, m pa al pyès kote pou m al joure pyès moun. So, tout moun ki te ki joure m, mèsi. Moun ki pa joure m, mèsi. So, m swete samdi an pa bay pyès moun pwoblèm, pa frape pyès moun mal, pou l frape w byen, because m pa di anyen mal, se yon bagay byen m pale. So m swete tout moun ki ta tande l, pran swen w tande l, pa pran tripotay nan men moun, pa pran anyen nan men moun pou di konsa ti dam sa te mal pale, because mwen pa gen ènmi nan Facebook lan, epi tou tout moun wè m nan Facebook la kòm yon moun ki cool nan Facebook, so Please, moun ki tande l, pa pote l ale mal, si nou pral bay moun yo. Pa pote l ale mal, pa pote l lanvè landwat. Just pote l ale si n ap pote l ale. Pote l ale byen. Ti dam sa te byen pale vre wi, pote l ale byen because m pa manyen pyès moun, m pa lonmen non pyès moun. So m sèlman pale yon ti bagay m te ka pale because Facebook ban m mwayen pou m pale l. So m di tout moun ki t ap gade m nan, mèsi Woodline chérie, thank you. Mèsi tout moun, m te wè a sevè menm jan avè w wi. Mèsi tout moun ki t ap gade m nan, m swete nou tout n a wè talè. M al fon ti danse si nou happy, n a vini ladan l, n a vin an kantite. So, m di nou tout mèsi, and then n a wè pita. Si m ap live ankò, n ap wè. Mèsi tout moun. So, mesaj la mezanmi, tout moun ki pral bay li, bay li an byen, pa bay li mal. Because m pa wè pyès mal, m pa bezwen pyès mal pou pyès moun. So bay li an byen pou mwen. Mèsi, mèsi anpil tout moun ki te share, m apresye sa. Mèsi anpil, m swete tout moun ki pa t ap nan live mwen pita, m swete tout moun have a good night. Thank you. Bye bye.